Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen swete nou tout anfòm. Jan nou wè a, se CN Family ki nan kay la ansanm avèk nou jodi a pou yon lòt bèl ti videyo. Videyo nou pote pou nou jodi a, mes amours, se yon prank. Kote ke jodi a m pral fè yon ti spò, men mwen mete yon kolan sou mwen, yon ti bout kolan ke mari m pa renmen. Li pa vle m soti avèk kolan sa. Li vle se sèlman nan kay la pou m mete l, men jodi a se li m chwazi mete m al fè spò. M pral, li anndan wi, li anndan l ap fè mizik, m pral antre anndan m ap ranje kamera li pap konnen, epi pou m kapab fè prank lan. Deja avan prank lan kòmanse mwen di mèsi a chak moun ki abòne ansanm avèk nou sou chanèl la, ki gade videyo nou yo, ki pataje l, ki kite kòmantè pou nou, e ou menm tou ki poko abòne ansanm avèk nou, ki gade videyo nou, nou di w mèsi, e nou si e sèten ke w ap abòne ansanm avèk nou sou chanèl la, ou pap regrèt mes amours. Gade ann swiv avè m kòman prank sa pral pase. Ok timoun, m vin la, mwen ranje kamera, l ap fè mizik dèyè a, li pap tande sa m ap di a, l ap fè mizik, kounye a m ranje kamera, m ap rele l, m ap di l m ap vini, m pral fè spò. Ban m montre nou kolan, li pa vle wè l, yon bèl ti bout kolan, m byen renmen kolan wi, li pa vle wè l. M byen renmen kolan, li pa renmen l li menm. M pral rele l, m ap di l m ap vini, m pral fè spò, n ap wè kòman l ap reyaji. Ok timoun, kounya la m pral rele l, m ap di l vini m pale l, m pral fè spò. Li pa vle wè kolan. Cheri! Vin pale w non! Vin pale w! M ap vini wi. M pral fè spò. M pa konn sa m konn al fè spò non. Kòm m konn al fè spò. M konn abitye mete kolan long men jodi a m chwazi met ti bout sa m pral fè. E pa sa. Ou konnen kolan sa m konnen pa dakò sou sa. E m di w kolan sa ou ka mete l anndan kay la pa gen pwoblèm. Men soti al nan akademi ansanm avèk li non. Ou pa renmen sa l gen la? Men m renmen l pase l byen fè m byen, m renmen l wi. Ou wè si w te enterese pou w al nan spò jodi a vre, ou t ap mete lòt kolan ou konn abitye mete yo se pa kolan kout sa w t ap mete ok. Sa l genyen? Sa l genyen? M pa wè l gen anyen mwen, mwen byen renmen l, m pa wè kisa l gen la non ki fè di sa. Kisa l genyen? Bon m di w yon bagay, ok m ap fè ti mizik mwen la, poukisa w vin deranje m la? Nan kisa m deranje w an? Si m te just ale, m pa t di w sa ou t ap fache. Kounya la se dwa pou m rele w pou m di w m ap vini. W ap abiye w nòmalman pou w ale. W ap di m deranje w. W ap abiye w nòmalman pou w ale. M abiye m nòmalman. Se abiman spò sou mwen. E pa kolan sa ou konn abitye ale nan spò a ok. E pa kolan sa? An men e pa chak jou pou met yon sèl non. On sèl kolan long ou genyen? E pa on sèl la m genyen. Kòman fè ti bout sa. On jou gen dwa met on long, on jou met on kout. Ok, ou konn trè byen m pa vle ti bout kout sa, poukisa nou chwazi mete l? Sa l fè w menm? A ti bout kolan sa gav w. Jan m renmen l mwen menm. Mwen renmen l mwen menm, m pa wè l gen anyen. M renmen l mwen menm, m renmen l. Ou pa deside al fè spò la? M pa deside al fè spò. Lè w deside al fè spò a, ou konn kòman pou w abiye. Oh oh. Kòman lè m deside al fè spò m konn kòman pou m abiye? Wi, ou konn trè byen. Èske se konsa w konn abitye ale? E pa konsa m konn ale, men jodi a m chwazi pou m mete sa. Ou konnen mwen dakò mete kolan sa pou soti? Oh oh. Sa k ap pran la menm? Kisa w vle la? Sa k pa pran li k ap pran. M pa konprann ou non. M di w m pral fè spò. Nenpòt kote la soti. Oh, m pa prale? Enben soti non. Sa k ap pran la? E pa pòt la la soti. Ah. E si w fè kont ou ye, e si w fache ou ye. M di w mwen pral fè. Kiyès ki peye akademi an mwen? Kòman sa? Epi pou pa vle m ale? Ebyen. Ah. Èske kolan sa pa Ou fin peye l mwen kounye a w pa vle m ale. Sa l genyen avè w? Sa kolan genyen? Li twò kout, e pa kolan sa m vle pou mete pou soti. Li twò kout. Mete lòt kolan. E pa pwoblèm sa w genyen. E pa pwoblèm sa w genyen. Ou pa vle m ale avè l, avè l m prale. M pa pral chanje m non mwen. Ou pral chanje w? Non. Men fè m wè w soti. M pap ka ale. Sa m pa prale. M ap. Fè m wè w soti. Ale la. Fè m wè w soti. Bon m m ale tande. Non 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 non. A k ap pran la. W ap abiye w, w ap mete lòt kolan ou konn abitye mete yo, ou mèt bon koulè w prale. Men avèk kolan kout sa pa bezwen bon, ok? A men si w wè sa cheri avè l prale. Ou pral fè mizik? An men ou pral fè mizik epi mwen menm prale. Fè respè w avè m tande. Nan ki a m fè respè avè w la? Ok. Ou pral nan akademi, w ap mete kolan long ou konn abitye mete yo. E e e m pa bezwen konnen. Men gwosè pil vant mwen, e sa w renmen? Ou pa vle m al nan spò a? Gen ti bout kolan sa ka fè vant ou vin plat. Non, chak jou m pa ka met kolan long, e nan moman chalè m ye. M pa ka met on bagay long. E spò w pral fè wi? Kote w pral la? M pral fè spò. Ah, m pa prale? Al fè mizik la non. E di m te vle di w sa, ou mèt al fè mizik la. Ou pral chanje w avan. M pral chanje m avan? Ou pral chanje, w ap soti konsa avan non. Sa l fè m gen m p ap soti konsa? Cheri! Vin non, m ale wi. Enhen. Vin non, m ale, m vle di w m ale mwen menm. M pa la avè w deja m di w konsa chanje kolan sou ou a. Wap filme? Wap filme? M ap filme. Aayy! M byen pran w. Ou ap rekòde deja se de. A mache. A mache. Ou ap rekòde. M byen pran w. M byen pran w. Vin di Team Celine. Non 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 non. Ou ap rekòde. Prank. M byen pran w. M byen pran w cheri. Ah, ou ap rekòde. Vin di Team Celine. Non, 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 nou ap rekòde. W ap rekòde. Ah, ou pa vle di Team Celine, mezanmi. Li fache. Sa pa antre ladan, mache. Li fache. Kòman sa pa antre ladan? Sa pa antre ladan. M byen pran, li pa vle vin di Team Celine. Piske l pa vle di Team nan, mwen menm, m ap di Team, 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 Team. Ou wè bagay sa, m pa. Mèsi mes amours, mèsi a nou menm ki te gade video a jiska la fen. Pa bliye kite yon kòmantè pou nou, pa bliye abòne ansanm avèk nou sou chanèl la. Epi boom!